Hello, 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 hello. Bonjou, bonswa. Tou depan a lè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou vle fè yon ti pale, men anvan menm nou fè ti pale a n ap li yon pòsyon ekriti ki se nan Pwovèb 29, Pwovèb 29, vèsè 25. Li di, Si ou pè sa moun ap di, ou antrave. Men, si ou mete konfyans ou nan Senyè a, ou pa bezwen pè anyen. Sa m vle di pa la, pafwa, gen de bagay ki konn rive devan w, pwòp fanmi w konn ap imilye w, pwòp paran w konn ap imilye w. Kite m di w, jodi a m pote yon pwovèb pou ou. Yon pwovèb ki vrè, yon pwovèb ki reyèl. Pa bliye, nan premye videyo nou t ap pale w, nou te pale w de 3 tip de renmen, men nou te ba ou 2. Nou te di w n ap vin avèk lòt grenn nan pou ou. Lòt grenn nan ki se kisa? Ki se lanmou ewotik. Lanmou ewotik sa a se lanmou ou genyen pou madanm ou. Pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fwaye yon fwaye, pou nou fonde yon fwaye pou bòn mach lavi nou. San pli tade, n ap antre dirèkteman nan yon pwovèb ki se yon pwovèb ki reyèl. Se pou yonn nan rezon tou, wè nou pran egzanp nan pwovèb dirèk tou, pou nou fè yon lekti pou ou. Kisa pwovèb sa ye? Vwala se te yon mesye ki te genyen yon madanm. Men yo t ap viv, yo chak te lakay yo. Yon bon jou rive, nou konnen lè de moun ansanm, yo fè tout sa ki posib. Yo te arive nan fè sèks, epi fi a vin arive ansent. Epi, nan moman fi a vin tonbe ansent, se moman tou, mesye a pa gen anyen l ap fè. Mesye a gade anwo, li gade anba, li pa wè anyen pou l fè pou fi a. E mesye a deside yon bon jou, li di fi a l ap pati. Men vwala leka, mesye a ap pati san destinasyon paske li pa konnen ki kote l prale. Men poutan, mesye a te toujou genyen de granmoun li te toujou konn ap pale, ki te toujou ap konseye l, ba li kèk pwovèb, kèk konsèy. Epi mesye a li menm te toujou konn ap ekri de konsèy yo konn ap ba li. Pami tout konsèy yo t ap ba li yo, li te gen twa li te soulinye. Ki twa konsèy sa yo? Se aprann di moun bonjou. Bonjou se premye demach pou mennen w a la pèfeksyon. Vwala mesye a pran lari, mesye a pati epi li pa konn kote li prale men li rive yon kote, li jwenn yon sèvitè, li pale avèk li, li fin di l bonjou epi li pale avèk li, epi sèvitè a mete l nan yon wout k ap mennen l yon kote li ka twouve yon ti travay. Lè misye a rive nan travay la, misye a chita, li poko ka jwenn avèk mèt travay la, li chita bò travay lan, epi Nan yon ti tan, mèt travay la vin parèt, li apwoche bò kote l, li esplike l pwoblèm li, mèt travay la pran l, li mete l nan travay. Men mesye a tèlman vin lwen lakay li kounye a, li vin pa kapab retounen lakay li, paske kote li ye a tèlman lwen, li pa ka tounen. Epi mesye a rete la, mesye a fè 18 an ap travay. Pa bliye m te di w li gen yon dam ki tonbe ansent pou li, men li menm li pati kite dam nan poutèt li pa t genyen mwayen pou l te okipe l. Mesye sa koumanse travay, mesye a tèlman vin gen lajan, mesye a vin jije bon fòk li retounen lakay. Epi yon bon jou, mesye a leve, mesye a di mèt travay la, rezon pou yon lòt, li te gen yon fi ki te ansent pou li, epi vi avèk mwayen li pa t genyen, li te leve, li te pati. Kounye a Bondye fè l gras, li gen mwayen, li vle tounen pou l al ede madanm ni avèk pitit li. Men pandansetan ke li di sa, li te kite fi a ansent, li pa konnen si pitit la fèt, si l pa fèt. Men li gen nan tèt li ke li genyen yon pitit. Epi mèt travay la di l pa gen pwoblèm, men se avèk regrè, avèk lapèn, paske misye se yon bon travayè, mèt travay la pa t ap renmen pèdi misye, men elas, li oblije ale. Epi mesye a leve, mesye a pran tout lajan li te genyen, epi tou li pran wout pou l al lakay li. Men, okou de wout, mèt travay la jije bon misye gen twòp lajan, li delege yon valè vòlè pou al pran lajan an nan men misye. Men pandan misye pran wout pou l ale lakay li, epi li te gen yon kaye nan valiz li, li rale kaye a, li chonje te gen yon granmoun ki te ba li 3 mo pou l te fè wout. Lè l ouvè kaye a, li wè dezyèm mo a ki se pa refize chemen nèf, chemen ize pou chemen nèf. La, kounye a la, mesye a fè sa, li kite chemen nèf li t ap fè a, li pase nan chemen ize a. Vwala leka, mesye sa ki te gentan delege vòlè sa yo, se nan wout nèf la yo pati dèyè misye, lè y ale, yo pa jwenn misye. Misye jwenn chans, misye rive lakay li a tout lajan l. Twazyèm grenn pawòl li t ap fè wout avèk li toujou. Lè l rive lakay li, kay la epòk lan se te kay klise avèk wak. Lè l voye je l nan wak yo, li wè madanm ni kouche avèk yon moun sou kabann li. Epi, li pa fè ni de ni twa, l rale manchèt li, li di li pral koupe tèt moun sa a ki kouche bò kot madanm ni an. Men, li pa janm fè analiz avèk pitit la depi tan ke l pati a, ki gwosè timoun nan ka vin ye. Epi pandan li tounen pran kaye a ankò, lè l gad nan kaye a, li wè nan kaye a make, Kite kòlè pou demen maten. Epi l fè sa, li kite moun nan ki dòmi, ki kouche sou kabann nan, epi l ale. Te gen yon kizin nan lakou a, li antre nan kizin nan, l kouche. Lè l fè katrè, moun li te wè ki te kouche kote madanm ni an, moun nan leve, li sòti, l ale nan jaden. Epi, misye toujou kontinye kouche, dòmi pran l. Kounye a, lè madanm nan leve, kounye a la, madanm nan pral fè kafe pou l pote bay pitit la nan jaden an. Epi, li Li tonbe sou moun nan nan kizin nan. Li sezi. Lè l pran rele, mesye a di l li pa bezwen rele, se mari l. Menm kote a, dam nan tonbe kriye, mesye a tonbe kriye, epi yo kouri nan jaden an, y al chèche pitit la. Lè misye gade, misye wè se moun sa ki te kouche bò kot madanm li an, li te gen nan tèt li pou l te al tiye. Li ta pral tiye pwòp pitit li akoz li panse se te yon lòt moun ki te kouche kot madanm nan. Men, avèk 3 konsèy sa yo, granmoun nan te ba li a, 3 konsèy sa yo mennen l a la pèfeksyon. Pa bliye m te di w, premye konsèy la, se bonjou. Dezyèm konsèy la, pa refize chemen ize pou chemen nèf. Twazyèm konsèy la ki se kite kòlè pou demen maten. Ou ka konprann, si l pa t genyen 3 bagay sa yo, premyèman li pa t ap jwenn travay la. Dezyèmman, yo t ap pran lajan nan men l. Twazyèmman, lè l rive, li t ap tiye pitit li nan kay la. Ebyen, kite m di w frè m, gen bagay ou wè ki rive devan w, pa kouri aji. Pa kouri aji. Petèt, li gen dwa se yon bonè pou ou. Men, ou menm k ap aji nenpòt kòman, Aprann reflechi. Aprann kite kòlè pou demen maten. Konsa, ou p ap egrèt nan lavi w. M ap ankouraje w frè m. Aprann pran konsèy nan men moun. Aprann tande moun. E aprann mete an aplikasyon. Se tout bagay sa yo m te genyen pou w jodi a. Swete ke Bondye beni w, Bondye fè wout avè w, e Bondye gade w. Ke Bondye beni w. Pa bilye, abòne avèk chanèl lan. Like pay lan. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Bòn joune. Ciao a la pwochèn.